M ap salye tout moun, kòman nou ye? Konsènan imigrasyon entènasyonal kont jenès ayisyèn nan, gen anpil pale anpil. Konsa tou gen anpil amelyorasyon ki fèt nan avantaj ayisyen, sitou an Repiblik Dominikèn, kote ke direktè jeneral imigrasyon an pran desizyon pou mete yon biwo DGM nan chak pwovens nan peyi sila, pou fasilite ke Ayisyen ki te deja gen papye, tankou pèmi de travay e rezidans tanporè, kapab renouvle papye yo san okenn pwoblèm, e pou pèmèt tou entèdiksyon Ayisyen ilegal sou teritwa a. A vle di, bagay yo p ap dous pou Ayisyen ilegal yo, men sa ki te deja gen papye tankou pèmi de travay e rezidans tanporè pral gen aksè pou yo renouvle papye yo. Alò, m pa konn ki jou dirèkteman ke y ap kòmanse, men yn fwa ke yo kòmanse, m ap pote nouvèl la pou nou. E Ozetazini menm, bon, de jou an jou, se gwo deklarasyon k ap pran. Dayè, Donald Trump fenk deklare ke Ayiti se yon tou rat. A vle di, Ayisyen ki t ap di ke Prezidan Donald Trump t ap fè yon bagay pou Ayiti, dezole, m ap di nou sa, ke Trump pa gen okenn vizyon pou Ayiti. Dayè, desizyon ke l ap pran yo, se desizyon ki pa favorab Ayisyen e ki pral mete nou nan plis kriz, tankou depòtasyon masiv ke li ap òganize a. Deja nan peyi Kolonbi, yo refize, prezidan kolonbyen an refize 2 avyon militè ki te gen konbyen de santèn imigran kolonbyen ki t ap viv Ozetazini, ke yo deja depòte. Prezidan an pa resevwa yo, avyon an te oblije retounen nan peyi Etazini. Ebyen, Donald Trump, pou reponn a prezidan kolonbyen an, li mete plizyè sanksyon sou prezidan kolonbyen an. Li ogmante yon 25 a yon 50% taks sou tout pwodui ki ap sot o Kolonbi. E li sispandi viza depi se Kolonbyen. Kèlkeswa ou te nan gouvènman, ou pa t nan gouvènman, ou kèlkeswa Kolonbyen pa gen aksè pou gen yon viza ameriken, li koupe viza tout nan moman la. Kòm sanksyon pou desizyon ke prezidan kolonbyen an pran pou refize avyon depòtasyon yo. Pou ale pi lwen, Trump di li pran desizyon finans e bankè tou kont prezidan kolonbyen an, li di daprè li menm ki vyole dwa jiridik yo nan refize imigran ilegal ke yo genyen sou teritwa Ozetazini. Ebyen, nouvo direktè jeneral imigrasyon ke Donald Trump mete a, ke se Tom Homan, e misye se yon ansyen katolik, e li pa t mete dlo nan bouch li e san mezire pou te reponn Pap Franswa ki te deside pote soutyen a moun sa yo ki ap sibi jan de tretman sa yo Ozetazini. Kote ke Pap la te fè konnen ke li se yon wont e an menm tan tou yon abi, yon mank de respè pou jan administrasyon Donald Trump lan ap fè ak imigran ilegal yo. Ebyen, direktè jeneral imigrasyon an te reponn Pap la pou l fè l konnen ke l pa sipoze voye bouch li nan koze sekirite Ozetazini, Pap la sipoze okipe l pito de legliz katolik yo ke daprè li menm ki gen anpil pwoblèm kounya. Bon, bagay yo de jou an jou y ap vin pi grav, se gwo tansyon ki genyen. E prezidan Donald Trump li menm ki gen anpil anfas tou nan peyi l la, kote ke plizyè eta leve kont li, kote ke l deside pou nye dwa sitwayènte a pitit etranje ki fèt sou teritwa a. Sa vle di, si timoun nan fèt lòt bò a, li pa gen youn nan paran yo ki se ameriken, li p ap gen aksè a nasyonalite ameriken an. E plizyè eta ta leve kont Donald Trump pou anpeche ke lwa sa a li menm li siyen. E tonton sa se yon nèg depi w wè l pran yon desizyon, pa gen pèsonn ki ap fè l tounen sou desizyon l. Ebyen mesye sa li menm li pa vin pou lapè. A vle di depi se TPS ou genyen pitit ou p ap gen nasyonalite ameriken. Depi se ak viza ke w te rantre lòt bò a, pitit ou p ap gen nasyonalite ameriken. Depi w pa gen papye, pitit ou tou p ap gen papye. Moun ki mande azil tou, pitit ou p ap gen papye. Bon, sa k ap pase nan lemond? Yon peyi tankou Etazini. Alò, m te deja di deja 2025 lan, e lòt ane k ap vini yo, li p ap fasil. Alò se yo nasyon yo ki pou mete tèt yo ansanm pou fè lakay yo. Men depi nou gen esprann sou moun, nou p ap janm peyi. Deja gen 538 moun ki deja jwenn arestasyon yo de manyè ilegal Ozetazini e pami nan yo gen 5 Ayisyen. Aktyèlman la Ozetazini, moun ap kouri se menm jan Ayisyen ap kouri pou imigrasyon Repiblik Dominikèn. Paske Donald Trump bay lòd pou imigrasyon antre ni legliz, lopital, lekòl, tout kote. Pa gen kote w ap ye Ozetazini, imigrasyon p ap antre pran w. Alò fè pridan e nenpòt nouvèl ki ta gen anplis, m ap pote l pou nou. Mwen renmen nou anpil.